verite. Nan non mwen leve byen wo. Djelere! Lè di l. Kiyès ki pa bon? E pa bon w ap pale a? Djelere! Kiyès ki pa bon? Mwen menm w ap poze kesyon an? Wi. Loray ki papa m, zèklè ki kale m. An? Loray ki kale w, zèklè ki. Ban m tete. E vre? An, kounye a la, pandansetan w ap mache fè tout zak sa yo, w ale nan men Woudjina, Geralda, w ale kay Deka, ou leve rad li, ou al kay Donald, ou leve rad li, w achte ba moun yo kredi, kounye a se sou do m, kounye a ou di ou pa wont, ou di se loray ki papa w, zèklè ki manman w. Ki an sou do la? Ki la sou do m nan? E pa lakay mwen ou vini? Èske e pa lakay mwen ou vini? Èske se ou k loray la? Èske se ou k zèklè a? Kisa? Mwen menm loray, m tou di moun sa mwen se loray ki kale m, mwen zèklè ban m tete. Èske se ou k loray la, ou k zèklè a? Se sa fè w ap mache peze tout kote w la a? Ou te di lè m al ouvri tande. Ah, qu'il est bon, qu'il est doux d'être vivant près de vous, bien au chaud, détendu, l'esprit qui est rigolant sous le ciel d'Haïti. Oui, je l'avoue, j'en suis fière, j'en suis folle, Dieu merci, et je chante. Wi, pami tout peyi ke m konnen sou latè, sèl Ayiti orijinal, li san parèy. Paradi sou tè, peyi de rèv, yon syèl de pè kote lajan pa di bonè, kote tout moun se moun tout moun. Leve granmaten, gade tout moun kòman y ap viv. Zanmi, kòman w ye? E tout moun e lakay. A nou pa konn ki gran bonè gen Ayiti. Lòt ap fè zam pou yo tiye tout frè a yo. Nou n ap fè konbit, graje manyòk. N ap jwe gita, frape tanbou. Fè kè kontan anba pyebwa san kè sote. Chak jou kon ti poul n al di Bondye nou gran mèsi. Nou gen yon trezò nan lapè paradi. Nan gwo peyi ki swadizan sivilize, krim pou chak jou se pa san. Gade yon kaka! Mesye! Gade yon kaka! Oh! Sa w gen? Sa gen? Sa w gen? Mete w sou atè! Mete w sou atè! Mete w atè! Mete w ajenou! Separe non! Sanzave! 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 Vòlè! Mesye! Ou serye konsa? Bon, lè m pa fè konsa, w ap fout koupe tèt ou. Mesye o! Vin la non, vin la non! Gade desepsyon m ap pran nan men Jerry. Mwen, one feeling, mwen, e lè m sot travay, mèt ka poze m nan, m p ap ba w manti. Makomè m pa janm te degoutan. E pa nèg ki ensi, mwen m pa konn kòman makomè m fè avè l non. Mwen gen pwoblèm avè li. Waw, konsa l ye? Ah, monchè, misye ban mwen anpil pwoblèm. Poukisa? Depi w vin bò isi? Si. Waw. Epi mwen vini, premye moun mwen mande pou li, se li menm. Podyab, sorry. Li nou anpil. Anpil, anpil. Ban mwen pwoblèm. Pa okipe l, se yon moun tèt cho. Depi konsa li ye depi lontan wi. Solamente mwen pa konnen kisa pou mwen fè avè l. Waw. Fò mwen ta debarase mwen de li. Si li ban mwen plis pwoblèm, se mwen ki responsab. Non men fò w pa vin la, si w konnen sa, prefere w pa vin lakay li. Bon, se gras a ou ki fè, se gras. Menm lè m konn se mwen menm ou vin wè, men. Si, si, se gras a ou ki fè mwen vini la, mwen pa konnen mete pye la. Men sa k fè w vin Ayiti? Monchè, mwen santi lè mwen Ayiti, santi mwen pi byen. Ok, ok. Laba, se pa vrèman peyi mwen. Mwen ale laba piti, se vre. Ki kote? An Dominikani, si, si. Mwen ale laba piti, men nesans mwen se isi. Lè mwen isi, mwen alèz ak tout familya mwen. Ki bò sa? Oh, nesans ou? Si. Ok, ok. Kreyòl lan pa bon vrèman, non? Ah, mwen bon. Se konsa mwen, si, si mwen pale. Ok. Men lè w gade Ayisyen kite Ayiti ale an Dominikani, se prèske menm bagay ale fè. Travay la te laba. Yeah, yeah. E isi, tandike gen travay, yo pa vini travay. Yo kite tè yo sèch vrèman, wi. Yeah, yeah. Kite tè yo atè, ale lòt kote. E yo anpil, wi. M panse si gouvènman. Ni Etazini tou, toupatou, yo anpil. Ok. Si gouvènman te panse pou moun sa, ta fè nou byen. Petèt ta gon lòt estrikti nan peyi, e kote tout moun ta vin travay. Li di wi, li vrèman di. Men ou pa panse retounen non? Mwen ka ale wi. Mwen bon, mwen bon. Men yo pa ba w papye paske yo di moun ki fèt an Dominikani, an menm moun ki fèt an 1940 konbyen, 1900 konbyen pa janm ba yo anyen. Non, mwen se, mwen fè Ayiti, Ayiti mwen fè. Oh, ok, ok. E mwen te ale piti. Men w gen papye lòt bò an? Si, si. Ok, ok. Sa w gen? Mwen legal, mwen gen tout bagay, mwen legal. Ou gen rezidans? Mwen gen tout bagay mwen laba wi. Ok, ok. Men konbyen tan w gen an Ayiti? E mwen gen anviwon 6 mwa mwen ka gen Ayiti depi mwen vini. Mwen gen yon misyon espesyal. Ok, ok. Kòmsi mwen gen moun mwen te pati kite, lè mwen vini fè yo pati. Kounye a mwen gen yon Ou al fè yo pati al ki bò? Ah, An Dominikani? Non, a Estados Unidos. Mwen ale Estados Unidos, ok, ok. Ou gen kontak pou ba yo viza ou di mwen? Si, si, si. Ah, ok, ok. E mwen te vini chèche Deka, mwen poko ka twouve li toujou. Deka, Deka, ti neve Otonyèl lan? Si, ti kouzen mwen. Kouzen w li ye? Si. Ebyen yo se fanmi Otonyèl? Non, mwen pa menm fanmi avè li non. Li se fanmi li bò papa, mwen se bò manman li fanmi. Manman li se matant mwen. Oh, manman Deka matant ou? Si. Waw. Ou poko janm jwenn li? M pa ka twouve li. Men kon m kwaze m kwaze yon ti piti ki te di mwen se li menm, li gen li gen kat kanè nan men li. Mwen gen pasapò l te mwen te gentan fè pou li. Pou kiyès? On ti piti li di li pase pou Deka, li se pa Deka. On timoun bò isi an menm ki fè sa? Si. Kwa se nèg tankou mwen non. Mwen? Vye cheval la e papa. Eh men wi, sa e cheval pa w. W ap pale men lè w pran pa m nan la, vole w fè l vole. Sa w al fè la? Monchè di anba. Eh, ou ta sipoze al kay fanm nan avèk cheval la. Wi men. Ay, fanm yo renmen lè nèg gen cheval la. Si w pa gen pye, yo pa pran w non. Monchè. Pou diri sèlman. Papa, diri an menm, si manzè te wè m t ap pote diri a, li te ka touye m avè m wi. Non, okipe l. Sa w konnen? Depi ou pa wè kou gen rekòt tout fanm bezwen gason. Lè pa gen rekòt, ou pa jwenn yon pyès non. Yo bezwen al vann. Pa okipe yo, pa okipe yo. Pa pwoblèm. Bon, wè sa m fè la, mwen k pou al nan mache, mwen k pou rache, mwen k pou pike. Yon jou, gason. Afè pa yo. Afè pa yo. Chak moun gen afè pa yo. Gason visye wi. Djelere, jodi w ap peye m. Ey, ey, w tonnè kraze m si w ap ensiste m ap antre nan w men tou wi. M ap antre nan w men wi tou Geralda. Peye m avan. Peye avan kisa? Jodi a m kwaze. An Djelere, w achte tout basen nou yo pa m peye m Djelere. M fè m dwe moun mwen tonnè. Ey, fout pa m deja avè m, avè m. Gade yon koze. Koze kisa? Djelere, w leve pil savon nan men m, pil fòb nan men Woodjina, ou pa janm peye yo Nan ki ane, nan ki mwa? Nan ki ane, nan ki mwa? An Djelere, w bliye sa m fè pou ou? Mwen fè kay ou pwòp Djelere. Nou menm moun bò isi sa, nou menm moun kalibe sa nou fè pou mwen? Kòb mwen nan pat wi Djelere. Kote l? Gade yon koze. Ey, kale m kòb la. Fè vit, fè vit, kale m kòb la. Kale m kòb la. Bat mwen, bat mwen lè kòb la Djelere. Bat mwen, pou bat mwen. Se li pou ap tande, m ap fout, m ap, m ap, m ap, m ap moulen w. M ap moulen w. W ap peye m avan, w ap peye m avan. W ap peye m avan. Wè Djelere, w p ap deplase la si w pa peye m. Bede, bede, bada, bada. Nan yon stil, nan yon fòm. Bede, bede, bada, bada. Nan yon stil, nan yon fòm. Pwogresis. Je w chèch anpil Djelere, ou visye. Je w ki chèch. Ti grangou. Odasye. Ou grangou anpil. Lajan nan pat zago w, lajan savon m, lajan fòb yo nan pat zago w. Kounye a w ta bezwen bat mwen Djelere. Bon pa gen kòb pou te peye savon avèk fòb pou te achte, pou te lave rad ou. Pou te lave ran yo, pou te bezwen bat mwen. Ran yo sou mwen la. Ou ki nan pa wè. De la tèt ou ki nan pa wè. Jodi a m kwaze avè w, wè. Tan pou pa ta peye m, Djelere. M ta pito Sa se yon limouzin. Sa fè? M ta seri de grenn bòt ou yo pou pa ta peye m. Talè, talè w konnen. Talè w konnen. Gade! Se sèl odasye! Se pou vòlò pete! Se pou vòlò pete! Se pou vòlò pete! Se pou vòlò! Se pou vòlò pete! Bonswa Karine. Oh. Kòman w ye la Donald? M pa pi mal non, e ou menm? M la wi, dat m pa wè w nan peyi a. Bon, m toujou pase la, m wè w chita pou kont ou. Mwen menm m pa al nan mache, m pa gen anyen m ap fè. Tankou m al chita devan pòt moun, m ap mache tripote, m rete chita lakay mwen. Vrèman? Oh. E ou pa janm di m vin ba w ti blag lakay ou, mwen m toujou sèl lakay mwen. Epi w bezwen pou madanm ou al bat mwen? Oh, ah, Karine, ou konnen m pa gen madanm, ou konnen m pa renmen bagay sa yo. Oh, bagay moun m ap siveye nan labrann. Oh, enben, si w pa t ap siveye bagay moun, ou t ap konnen si m gen madanm. Ba w fouchèz non, se pase w ap pase. Ah, m ap fè ti chita yo. Pa gen pwoblèm chèz. Mwen sa tout chèz ou. Ou konnen m sot nan travay la. M pase m pa pral fè anyen lakay mwen. E vre. Aprè sa, kòman w ye? Non, non. A vòlè! Se ou k ka vòlè! Se yon sèvis m t ap rann ou. Kisa ou t ap rann mwen? Ki sèvis? Mwen pa t ka vann! Ou pa t ka vann, ou t ap vini nan solèy cho avèk yon kilòt sou tèt ou, avèk yon bwat sou tèt ou. M pran nan men nou, m al fè envantè pou nou. M te fè byen pou ou. Mwen menm Djelere m ap kwaze avè w kanmenm Djelere. Se yon sèvis, se ou k t pou peye m wi. M ap kwaze avè w kanmenm. Se ou k t pou peye m. Nou menm moun kalibe. M ap kwaze avè w. Woy, woy, woy. M ap kwaze avè w Djelere. Gade odasye. Woy, m kwaze avèk ou ankò. M ap menm gras m ap vire bwa anatès. Se yon sèvis n ap rann ou. Se yon sèvis. Papa vòlè. Mwen ka vòlè. Mwen ba w de zèl bò isit la. Mwen menm wi. M p ap kite sa non Djelere. Tann lè y ap mare m. M p ap kite l non, wè komès la kraze. Tann lè y ap mare mwen. Komès la kraze ap mare w kanmenm papa vòlè. Se yon sèvis n ap rann ou. Nou menm ni Alas ni Lala se 3 vòlè. W ap primen nou nan solèy cho. Nou anndan yon kay. Avèk yon bagay nan tèt ou pa ka vann. Mwen nan kay la. Epi ankò y ap voye w vin vòlè afè moun pou mwen ba yo manje. Yes. Nou menm ni Lala ni Alas se 3 vòlè nou ye. Ah, vòlè? Wi. Manman w te gwo vòlè dèyè manman w mouri nan vòlè. Manman mouri. Papa w se yon gwo vòlè rete nan zòn nan. Se nou k pa konprann nou manje manman m la. Se gwo vòlè. Si manman m te la pa te ka pale konsa. M pa tap ka pale konsa vre. Se nou k pa konprann nou manje manman m nan kaliben. Pitit malfektè, ou pa te ka vòlè tou. M ap rann w sèvis konsa, ou sòti pou manje m. M pou m dwe mouri. Sa w ko wè? Ou ko wè yon bagay la? Wè lajan savon an? Pito achte sèkèy ou met la avè l. Achte sèkèy ou met la avè l. Mwen wi. Lajan savon, di manman w sa tande. Di sa tout la la. Di pou achte sèkèy ou met la avè l paske ou dèyè a. Papa vòlè. M p ap kite sa pou ou konsa. Papa vòlè. Malfektè. Malfektè. Gwo vòlè. Vòlè ankò. Sa tout la la. Pou yo achte sèkèy ou met la pou ou paske. Non stil, non fòm. Fòm pwogresif. Ras vòlè, ras malfektè. Mwen menm m pa gen kò, m pa gen okenn move tach mwen menm. Gad dwèt ou, dwèt ou long, gade. Men ni wi. Gad longè dwèt ou. Men dwèt mwen wi. An vòlè, bebe, se moun ou te fè kase kou nou. Se yon sèvis n ap rann ou, se yon sèvis n ap rann ou. W ap pwomennen nan yon solèy, ou pa ka vann. M pa t ka vann. Ou twò chèch. Pi w gen riyèl nan yon solèy. Gérald, ou genlè bliye jan w t ap remèsye m lè m t ap achte nan men w nan. M pa bliye non. Ou genlè bliye jan w t ap flate m. M konn se yon moun egal ou te ye. Jan w t ap adousi m. M t ap adousi w. Ou genlè bliye lè m t ap ba w 20 ba nan men w lan. M te mande w achte. Epi 20 ba sa se yon bit n al depoze l. Se yon bit. Se revandè m nan fè M te ofri w vòlè m te ofri w. 20 ba ou ta se yon bit n al depoze l. M te ofri w. M te ofri w. Vòlè m te ofri w. Si w bliye m ap fè w sonje. Ou genlè bliye lè w t ap plase m savon yo. M di w m t ap vann ou yo kredi ou te ban. Ou di w t ap plase m! Ou t ap plase avè m afè savon yo. Mwen menm m pa vle pase avè w. M pa vle pou te pou lòt nèg sou mwen, m pa vle pase avè w. M te mande w plase? Ou pa vle m plase? E savon m te di w m ap plase pou 8 jou. Odasye, odasye, odasye. Ou pa konnen se pa pou nou menm fout ou souflèt pou menm. Banm souflèt la Djelere. Banm souflèt la. Vòlè. Gade, bade, bade, bade. Ou pa kanpe? Bade, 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 bade. Kanpe. Bade, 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 bade. Ou pa kanpe. M pa vle skou sabou. Kanpe pou kanpe. M pa vle skou, m pa vle skou sabou. M pa vle se m fout ou souflèt pou. Bade, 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 bade. Wi. Ou chita w ap fè bèl moun. Bon sa, wè m ka fè bèl moun nan peyi pousyè sa. Esplike m non, kòman mari w ye ou menm? M ta gen mari konsa ou ta wè m chita tankou se moun ki. Ah. Pa mande m nan, Donald. Ah. M ta gen mari konsa m t ap chita la a. Ebyen nou menm jan. Kòman sa? Oh, bon ou konnen m pa gen madanm mwen. M pa gen mennaj menm nan zòn nan. Donald, ou kwè m kwè a sa w di m nan la a? Ah. Bagay verite, cheri. Enben, ou gen yon defo. Bon ti gengenn tankou w pa gen mennaj, ou gen yon defo. M panse mwen m toujou e ou menm m toujou wè m ap gade moun, m ap swiv, paske m bezwen yon moun ki pou renmen m, pou bagay sa yo. Sa vle di moun ki avè w la pa renmen w? Non, m pa gen moun cheri, se ou sèlman m wè nan zòn nan. M ta renmen, hein, ou konprann? Bèl timoun tankou w, m ta renmen avè w pou n fè bagay, pou n fè lavi bèl. Ou konprann sa m epi tou, ou konnen chak fwa m ale al travay, lè m vini m santi m vire lakay la, m pa gon moun ki pou fè anyen pou mwen, ou konprann sa m di w? Kidonk, yon bòn ou bezwen la? Pou yon moun travay avè w? Yon bèl fanm tankou w pa ka bòn, cheri. Ou renmen, ou si w bezwen yon moun lè w vin sot travay ki pou lave rad travay ou pou fè manje ba ou, e pa yon bòn ou bezwen? Sa pa rele bòn, cheri. Sa se devwa yon fi pou mari l, ou konprann sa m di w la? Sa vle di, lè m sot travay, m ta gen yon moun ki avè m, lè m vini m pa t ap menm bezwen al moute chodyè, bagay sa yo, ou konprann sa m di w la? Se sa m pale, men m pa ka, e pa bòn m vle pou sa, cheri. Lè w vin sot travay, ou menm k al fè manje? Wi, bon, m pa gen moun. M pa gen moun. Se pwoblèm sa yo, tout bagay sa yo ki fè m, bagay sa yo, sa k fè mwen menm, m toujou chita la pou kont ou, cheri, m ta renmen nou rete bò kote m. Poukisa w di m pa ta di mwen? E pa ou k ap pran desizyon, e pa ou k ap deside? Oh, Donald, pandan w te gentan di m ou renmen m nan la, se pou m te gentan di w wi, m dakò? M pa di sa, cheri, men imajine w di ou renmen m aprè dezan, se menm renmen an, cheri. Sinon, pa bezwen ap pral fè tout bagay sa yo, ou konprann? Ou konprann sa m di w la? M ap panse pou. Depi w renmen m, mwen m renmen w anpil. Bagay sa yo, nou ka tou fè l ansanm, epi jis n al viv. M ap panse pou. Ah! Kòm ou di w ap panse pou mwen, men m pa fin kwè nan panse, bagay sa yo, ou konprann? Ou enben pa panse pou m panse? Ebyen, ok. M a rive lakay la. Rive lakay la la, m pral repoze mwen la. Ok. M ap tann ou, konte sou ou. Pa pwoblèm. Dakò cheri? Cheri menm, bonè konsa. Ala kote gen koze papa. Pandan m chita la, li te gentan t ap vin lakay mwen, li te gentan renmen m, li te gentan tout bagay. M kwè la a, li pral gen bout fanm ni la k ap dòmi dèyè do li. E m ka fè moun vin joure m lakay mwen la papa. Pral deyò m la pou m leve m al dòmi. Pou yon lòt pa vin di l renmen m. Wè, li fin, li fin, li fin fè manje l la. Li pa lave pote, kite. Konpa Natès. Oh! Konpè m nan? Mesye, chita non, vin chita la non, chita non. Mesye, kounye a m fèk ap koze avè w la, m ta pral wè w la, konpè. Ou konn nèg sekle twòp afè jaden, kò fè mal pran nèg. Monchè, menm mwen la tou, m kò fè mal avè m menm. Kò m pa bon menm ditou non. Pa bon konn tande pa bon, se efò m ap fè la e kounye a la, m di fòk m wè w jodi a menm. Avan mwen fèmen la fò m al wè w. Monchè, bon se chans. San ba m ap prale la, m ap fè efò. Menm si nèg kò nèg pa bon men ou pa ka chita. M ap prale al wè bèt yo anba epi m tou antre la m pou m di w bonswa wi. Monchè, konpè Plim, lavi sa a li p ap di w menm. Ou pa konn sa Otonyèl fè m lòtejou? Otonyèl fè m yon dènye bagay. Ou pa t ap fè m bagay sa a non. Ah, Ou pa konnen avan yè papa. M wè Otonyèl devan yon machin. Sanble kèk moun ki ba l yon woulib, ou konprann? M rele konpè Otonyèl. Konpè Otonyèl di l pa rekonèt mwen non. Oh! Konpè Otonyèl ki fè w jan de bagay sa, konpa Natès? Konpè, m pa ka sèmante devan w. De je m pete nan tèt mwen. Otonyèl pase sou mwen. Konpè Otonyèl wè m. Nèg la tèlman wè m ap rele Otonyèl, li fon ti kanpe machin nan. Otonyèl di l pa rekonèt mwen. Li pa rekonèt ou? Menm. Kèt Donald pike men, pikan. Oh, m al lage dèyè men. M al chita men. Wi men. Desann m t ap desann anba a men. M sot nan jaden yo anba a, m ap desann anba a men. M ap tou pase kote anatès la men pou rad mwen yo men. Monchè, bagay sa se yon pwoblèm men. Bagay sa se yon pwoblèm. Ou konn sa m p ap ka tou pase avè w la? Se paske m gen anpil bagay m pral fè la, m pral lage dlo nan jaden anba a, epi lòt bagay m pral fè, m pral chanje bèt yo menm. Ou konprann? E bagay sa yo enpòtan pou mwen la anpil wi menn. Se pran rad mwen a tout kòb mwen, fò m jwenn yo menn. M ba yo jou maten an menm. Demen maten m ba yo pou mwen. Misye t ap di m yon pawòl menm, li t ap esplike m yon pawòl avan yè menm. Misye di m konsa. Li t ap pale de byen. Monchè, misye di m konsa ou kenbe tout bon tè yo nan men w an wa e li menm se yon ti tè anba l genyen ki pa menm ka fè diri. Sa pa pawòl kouzen. Bon, zòbòt p ap di w bagay konsa. Ou konprann? Bon, se mwen k di w, se li k Nèg la e zanmi m, Wozo se zanmi m. Wozo gen dwa e kouzen m. Se zanmi w, men e san m li ye. Oh, li gen dwa e san w. Gade, ou konn kijan m te ka kwè l di l si nou te viv konsa, nou pa viv konsa. Non, men lè m ap gade vre, ou kenbe tout bon tè yo nan men w an wa vre. Oh, m gen tè, m gen tè, tè nou, pa gen afè sa pou lòt, sa pou lòt. Ou pa ansanm nou travay, m pa gen tè non, m pa gen pa. Bon, si m di w bagay w ap sezi. Diri pa gen kesyon m jwenn tan Wozo jwenn tan non. M ap gade nan kay misye, m pa wè misye gen anpil diri. E nan kay ou menm, ou gen yon pakèt diri. Non, men kisa k genyen, ou konnen manman misye, manman misye je l kale. Ou konprann? Manman misye je l kale, misye pa vle al mete yo ka manman l. Si l al mete yo ka manman l, manman l ap vann yo, ou pa konprann sa m di w la? Misye, gad, m gen diri, tout diri ou wè k t ap pase w la, e diri Wozo yo ye wi. Alè fou. Epi misye esplike m bagay la men m di bon se zanmi se kouzen w li ye fò w fè yon jan pou rezoud pwoblèm yo avè l pou antann ou, ou konprann. Wozo pa konsa. Manzè kèk ti fanm ou di Wozo. Non monchè, ou konnen mwen m pa ka pa di w sa paske si gen yon bagay k ap fèt fò m ka kanpe nan mitan nou pou m di sa p ap ka fèt, ou konprann. Misye te di m bagay la konsa men ou konprann. Wè matant mwen la, je l kale. Wè depi lotrejou la, yon dyaspora makomè pitit li a ki vin sot lotbò, ki la, ou konprann, ki vini. Manman misye, m p ap ba w manti, l gen nanm. E poutèt sa, misye met diri yo lakay la. Pou ou menm, ou panse e diri k ap bote yo diri pa m? Sa di pa m. Matant mwen gen nanm, wè. Li gen yon dyaspora k vini la, marenn pitit li a la, makomè l la. Makomè a te wè m lotrejou. Makomè a di l ap ban m yon bagay, li kite yon bagay ban m. Makomè a, m pa konn si l gentan ale, paske li te di l t ap kite l nan men m. M pase lòt bò a, li pa di m anyen non. E dam nan gen dwa pa kite l tou? Ah, m pa konnen men, li ka kite l. Men m santi si l te kite l, se kòb li bay, kòb li t ap bay, kòb je vèt sa, ou panse matant mwen t ap al ban mwen? Menm mwen tou m te pase avèk Wozo, m te wè dam nan chita lòt bò a. Ou fè m konnen dam nan bay anpil kòb, wi, li vin anpil bagay. Ou wè se yon moun konsa, ou wè l sanble avèk yon moun k ap bay, ki bay. Tèt chaje. Antoulèka, jan m di w la se konsa, ou tande? Jan m di w la se konsa. Mwen pa di w, mwen Pa gen pwoblèm, pase Wozo di m yon bagay, ou menm ou di m yon bagay. Antoulèka, m pa kwè frè m la, m ap swiv. On sèl jan m di w sa ankò, on sèl jan m te ka kwè. Si nou te viv jan l eksplike w la, m t ap kwè l di w sa. Men nou pa viv konsa. Pa gen pa menm. Bon, angiz pito, lè m gon bagay, lè m pran, sa k pa m yo, sa m konn di k pa m yo, nan Wozo pase ankò. Ou konprann sa m di w la? Nou pa konsa. Paske mwen m toujou nan jaden avèk misye, m toujou tande misye ap plenyen. Wè pandan m ap di w sa la, gon bagay m pa janm bliye l. Lè granpapa m ap ba nou tè a, li di m kite tè a nan men nou. Pou nou de ale, piga nou nan goumen. Konsa l di. Misye di m sa, misye di m sa. Ou konprann? Sa vle di gen bagay, m pa kwè pou tè sa la mwen al fè mò fache. Ou konprann sa m di w la? Nou pa fè mò vire gad dèyè. Ok. M ta swete nou mete dlo nan diven nou. Non, nou pa nan bagay sa yo menm. Nou pa nan bagay sa yo. Ebyen men, m ap rive anwo a wi frè m. M ap rive anwo a, m lage w la men. Si pa m te mouri nan bagay pou se tè, e pa mwen menm k ap vin eritye sa. Ou konprann sa m di w la? Mwen ak kouzen m nou pa nan bagay sa yo. Ok, li lè pou bagay sa yo fini men. M ap rive m pral gade m wè si m jwenn li. Ok, m pral fè sa m te di m t ap fè yo. Anben, pa gen pwoblèm non baz. Pa gen pwoblèm. Yes. Ou konprann? Bon, Otonyèl menm trete m kòm moun fou. Ou se yon moun fou m ye. Monchè, moun pa bezwen fè moun konfyans vre nan tan sa. Menm. Se nou 3 sa k nan zòn nan. Si gon rele, nou 3 k pou met tèt an nou ansanm. N al nan jaden ansanm, nou konn gode diri, nou kouti sou dig la ansanm, nou sekle ansanm, wou m kase, m prete wou misye a, wou misye pa bon, li vin prete l manchèt mwen ap sèvi nan jaden misye. Ou pa konprann? Angrè m la, m mete l anlè, m te ka kite angrè a pou lòt lè, lè m ap fè yon lòt bagay ankò. M di misye, prete angrè a, wa gentan ban mwen l, ou konprann? Sa vle di pou angrè a pa gate, ou wè kounye a, se li k chwazi trete m kòm moun fou. Ou kwè se devan machin nan ye ak fèl pawòl la kou pa nan. A monchè, nèg la fou kanpe pou mwen, pou Otonyèl pale avè m wi. Ou parèt devan l menm? Gade, kou Otonyèl wè m, se kòmsi men machin nan men mwen wi. Ha! Monchè, nèg pa bezwen bay nèg nan zòn nan ankò. Ou konn bò jaden. Wi monchè. Bò kay ti bòs la. Bon, ka di bòs la. Nèg pa bezwen bay byen moun ankò, nou konpa nan tès. Si konpè Otonyèl wè w, ou rele l. Li pa kanpe. Monchè, nèg pa bezwen byen moun ankò. Monchè, wè, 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 wè sans bagay la. Nèg pa bezwen byen moun ankò. Ah, monchè, ou wè sans. Oh, oh. Sa vle di konpè Otonyèl, konpè Otonyèl se chen moun. Chen moun. Chen moun. Ou konn bagay la ban m tèt fè mal. Se konsa ou tande yo di w konsa se malfektè w ye a wi. Malfektè w ye. Lè w vin prete yon bagay lakay ou kounye a la, ou wè jan y ap sèvi avè w. Yo vin prete yon bagay lakay ou la, ou di ou pa genyen la, ou tande yo di se move gason w ye. Se pa anyen, se cheval li konn wè, li wè machin, li p ap wè moun non. Wi. Kounye a la. Konpa nan tès n ap pale. M ap rive anba la, m al wè bèt yo. Tèt an m ap fè mal la plis wi a nouvèl sa w ban m la. Monchè, m kontan wè w wi menn, m kontan wè w. Semèn sa m kontan wè w wi. Bon, ou pa wè konpa nan tès. Lè m leve nan maladi, se vye pantalon sa m oblije jwenn. M gen plis toujou wi. Li menm avè m kon ay nan antèman, mwen oblije pran l. Se dimanch li ye konpa Natès. Ou mèt vye granmoun vre men gon jan pou fò w rele sou kò a. Fò w rele kò a. Oh. Antoulèka la, m gen pou m al pale w pou Lala lakay ou. Men nou p ap gentan pale la non, mèt ale n a kwaze pita. W ap pral pale m pou li? M pral pale w pou Lala. M ap tann, m ap tann mesaj la. Ey Lala, Lala gon frekan nan kò li, se sèl ou menm k al pale pou li. Anben m ap tann mesaj la konpa Natès. Enben oke konpè m nan. Monchè bagay la fè mal. Wi. Bay konpè Otonyèl la, li fè mal anpil. Mesye! Oh! Wè konpè Plim se li k zanmi m vre. Konpè Plim se li k zanmi m vre. Wè m esplike l bagay la, li di m bagay la fè l mal. E Otonyèl, Otonyèl m pa t janm panse si Otonyèl te ka fè m sa. E m te plis zanmi Otonyèl ke m te zanmi Plim. Antoulèka la m sot pale konpè Plim pou li, konpè Plim wè rezon an. Kounye a la, anvan mwen fèmen la, fò m t al gade kote poul mwen yo ye la wi. Fò m al gade kote poul mwen yo ye. Pou m gon de vye kabrit, m al demare. Mezanmi oh kay non. M pa ka wè bagay sa. Sa l ye la? Deka. Konn Deka? Oh kòman m pa konn Deka? Deka pa wè lòt moun li renmen, mwen menm. Se konsa li lage nan dèyè m menm souf li pa ban m. M pa konn kisa pou m fè. Mwen m pa pral lè moun yo gen ti mwayen konsa. A vrè di yo prèske pa ret avè yon sèl fi. Yo gentan renmen avè w la epi pi devan yo wè w te gentan e pa ou menm ki te dwe fanm yo, y al chèche lòt moun. Ou konnen m gen ti mwayen nan men m. M konprann sa w di a wi Carine. Men ban m yon ide. Mwen w konnen m pa janm fè yon bagay san m pa mande yon moun yon ide. Ah, ou renmen m? Ah, e pa sa m di w Carine. M di w ban m yon ide. Ou pa, mwen, sa m ta, sa m te ka di w. Si w renmen l, renmen avè l paske sa ka rive l renmen w, ou pa renmen l oubyen ou gen dwa renmen l tou li menm li vini li di l renmen w, li pa renmen w. Sa k di m gen lòt mennaj? Enben se sa m di w la wi, lè yo gen ti mwayen konsa, yo p ap rete avèk yon sèl fi. Epi talè la, ou gen dwa yo pral di, ou di la pye blanch, ti malere pye blanch tankou w, kote se a Roodjinald w al rete. Ou pa konprann? Non, Carine, le plus souvent, si moun nan te ret lavil, ou te ka panse l konsa. Bon moun nan ye la li avè m, vrèman vre li pa gen mwayen. Depi moun nan gen kòb l ap panse a sa? E vre. L ap bliye, l ap bliye si se la l te ye avè w wi. L ap bliye si e menm kote nou pran dlo, menm kote nou benyen, menm kote, menm kote l al achte. L ap bliye wi. L ap bliye si w te gen jaden tou prè l la wi. Mwen m pa konnen, fè sa, sa kè w di. Carine sa pa ide non bebe. Ebyen sa m fè pou ou la? Ebyen renmen avè l? Sa ide pa w? Oh. Ebyen mwen m pa konnen, m pa nan ide w. Si w renmen l, renmen avè l. Ou sanble pa al vann tou. Carine oh, kòman sa? Lè w vann moun yo, yo pa vle peye w. Yo ba w kòb la nan chikèt, chak sa yo ba w, ou oblije, li pa ka ret nan men w. Mwen menm papa, m pa al vann. Ou konnen diri a m te di w la, m fin bay li, m mete l nan defo. M pa al vann li non, paske lè w ale gen yon seri byen. M pa konnen si m ap fè yon rive nan mache a. Padon. Mwen Carine, ou konn sa m ap fè la. Ou pa wè Geralda? Oh, kote la m ta pral la wi? E vre? Kote la m ta prale wi, Geralda? E vre? Wi. Ebyen men mwen wi. Ebyen sa gen w move konsa Geralda? M pa move non, konsa tanperaman m ye. Men se bagay la m te pote pou ou Geralda, nou pa ka nan kont. Kòb la? Se sou katye a nou ye, nou pa ka nan kont. Ah, ebyen w ta di m sa, e pa pou di move. Ki vle di m nan lari a la, ou wè sa m di w solèy la cho? E sa fè m move, ann ale. Ou move, se nan kanton an nou ye. Oh. Nou pa ka nan kont pou lajan. Non, nan kont pa mwen. M pa ka nan kont avè w. Ou konnen se yon tèt cho li ye, Geralda. M pa vle pou moun vann li kredi, Geralda. Geralda menm pot kòb sa pa di Woodjina m pot kòb pou ale. Kòman kot kòb Woodjina? M ap ba li li, men ou konnen, bagay yo pa tèlman bon la. Se ti sa m genyen. Ah, ou p ap gen pwoblèm, m p ap di l sa. Ou konprann, m oblije rete konsa pou m ka ba ou. Paske nan kanton nou ye, m pa ka dakò pou n ap nan kont pou lajan. Lajan, podyab, kretyen itil. Lajan bon se pou nou kretyen itil. Mwen m pa ka nan kont avè w. Ou pa konprann? Paske lotrejou sa te fè m mal anpil, bagay la te lèd mwen nou vin pale. Marino, Depi m pran yon sèl grenn sou li. Bonswa medam. Deka sa w genyen? Cheri, depi lè w fin reponn mwen, mwen m pa ka ret lwen madanm mwen. Cheri, m chodyè. Ou te konn kwit 3, kounye a w ap kwit 6. Men Deka solèy cho sa. Men Deka ou ta tann aswè pou Cheri, grann yo bon wi. Men wè m pote pou goute pou wè, yo dous anpil. Tann mwen la, m pral dèyè toujou. Sa se Men Deka tann li aswè Deka. Nat pou nou dòmi aswè. M pral dèyè toujou, tann mwen. Men Deka, men tann li aswè Deka gwo solèy cho sa. Cheri, m pa kapab ankò. E kouche n pral kouche la wi. Humm. Konsa w te bezwen konsèy la, m pa konprann. Ou t ap pyeje m? Ou fè m sezi la wi Djina. Ka nou pa menm mwen m sezi tou. Men sa k te pase a te lèd. M pa t ap ka nan kont avè w pou Men Geralda, w ap sezi tout bagay yo lakay mwen Geralda. Menm si m konnen w p ap nan kont avè m, w ap sezi tout bagay yo. Ti panye lalo a mezanmi li menm pou m fè kòb la pou m degaje m pou m fè kòb la ba ou sezi. Makomè la, sa fè m te pran lalo a m te gon bagay m ta pral fè. Kounya m vin dèyè kòb la nan men w, m pa jwenn kòb la, ou konnen moman kòlè, moun aji nenpòt jan. Enben men kòb la, al ban m ti panye lalo a pou m ka al vann mwen, pou m ka degaje m bay Woodjina kòb la. Ki lalo? E pa lalo m t al pran lakay ou a? Hey! Jwèt la ap gate. Hey! Panye lalo m nan? Makomè Lala, ban m di w yon pawòl. Enben, m pa gen pwoblèm Geralda, n ap regle sa. Makomè Lala, ban m ba w pawòl. Enben Geralda regle sa avè m. Tankou Djelere t al leve bagay mwen yo pou pil kòb, si kòb mwen te nan yo e m te vann bagay mwen lajan nan men m t ap fè benefis. M pa ap fè benefis kòb mwen an. Mwen te achte nan men w lan. M pa bezwen konnen. Atò paske m avèk papa l. Atò lè w di w avèk papa yon moun, li se timoun li lakay m avèk papa l. Paske se avèk papa l m ap redi. M oblije si l dwe, n al fè zen, n al fè kont. Nou menm arive sezi bagay lakay mwen. Men si m pote ti kòb la ba ou, pou m pran panye lalo a, ti bagay mwen nou pran, men dènye ti vye grenn bagay m gen lakay mwen yo. Men fò nou ka ban mwen yo si m pote kòb la ba ou. Yo di lalo a, yo di w se yon chan, m t ap fè rezèv lalo pou ou. M pa, ou t ap ouze l pou mwen mete la, paske ti kòb la fò te Hey! Makomè Lala, m pa wè kiyès pou te kare nan zòn nan la pou m ta vin fè estavèk ou m ap vin ouze lalo chak jou met la pou ou. Enben, Geralda. Enben lalo la, makomè Lala, m te tou gon vyann sou dife m, m tou toufe lalo avè l la wi, m te tou manje lalo la. Enben Geralda, kale m lajan m Geralda. Kale m lajan lalo m. M te achte lalo nan men w. Men makomè Lala je w chèch, pou kòb mwen fè pil tan nan men nou. Savon m lave rad nou, fab m lave rad nou. Epi kounye a lajan m te nan men nou, bezwen lalo. Mwen se lè m al vann nan mache wi, m achte savon m wi mwen pou m lave rad. M pa bezwen konnen, Jerry te vin leve yo nan men m la mwen menm. Geralda antouka m pa nan pale anpil, Geralda m pa gen pwoblèm, m pote kòb la ba ou, ban m pa m nan ladann, ti kòb lalo m nan ban mwen l ladann. Sa makomè Lala ap ban m la? Panye lalo m nan se pou 7 dola m ap vann li la. Sa w ap ban m la? Ebyen nan bay se bay pou w fè lè w al nan mache. Si pa gen lavant m ka vann li pou 5 dola. Bagay lè w pou w al nan mache pou w al vann nan komès la, panye lalo. M ap fè konnen nan vin achte panye lalo 7 dola nan men w lan. Si pa gen lavant m ap vann li pou 5 dola. Geralda kale m li wi. Makomè la mwen ki ap fè la w m kale w kòb lalo sa la. Wè kòb sa la, m p ap retire ladann, m p ap ajoute ladann la. Mèsi sè m. Antouka mèsi sè m. Se lavi. An ou te gen espwa lalo a la? M pa gen pwoblèm Geralda. Ki pwoblèm ou te ka gen? W a tchwe m pou lalo a la la. W a tchwe m. M konnen nou wi. Si m te di yon bagay mal la? Cheri, mwen pa ni pou al nan mache. Pou ka al vann. Yon ti chèz. Pou chita pou ka fè manje. Cheri, sa a wè lè w fè manje ladan l? Li rann wi, li bon anpil wi. Deko w fè m sezi wi. Ah cheri, ou pa wè sa m di w la, m pa ka viv lwen w. M pa ka viv lwen madanm mwen. Ay, qué calor. Demasiado. Ah. Monchè, sa fè mwen prese ou fini lakay mwen wi jodi. Ah, ou konnen m pral ale, so m oblije vin wè w. M wè tout tan w pase wè m lòt bò a kay makomè m nan epi, ou konnen, monkonpè m tou li menm, m pa tèlman, ou konn, tout tan l ap kache pou l ap tande lè n ap pale. Ok. So, m oblije fè yon kout pye vin wè w. Ou toujou al wè m, m oblije fè. Mwen kontan anpil. Paske, yes, ayè, mwen kouche, mwen reve w. Kisa w fè? Mwen reve w, kòmsi jan mwen te wè w nan dòmi, kon, Oh, you dream about me? Si. Oh, ok. Konsa mwen wè ou vini lakay mwen la wi. Oh, gen bon Sa fè mwen byen. Si, si. Mwen toujou vle kòmsi rèv mwen vini reyalite. Sa sèlman w te wè? Si, mwen te gen anpil lòt bagay. Solamente, nou kontinye pale apre n ap konnen. Mwen vini avè lòt bagay pou ou. Ok. Sa fè mwen plezi. E ki lè ou pati? M panse ale nan semèn nan wi. Ale nan semèn nan. Apre sa? Ah, apre sa. Men ale nan semèn, ou pa konnen ki jou ou prale? Non. Jodi ki jou? Wi, sábado. Jodi sábado, jodi samdi? Si. M ka ale vè zòt jedi oubyen vandredi. Ok. Men apre ou kite kanton ale. Kòman? Ou kite aki pou ale a la. Non, lè m sot isi, m pral Pòtoprens. Ok. Lè m sot apre sa. M pral Pòtoprens. Ale. Ou se fò m te vin wè moun yo, ou konnen. Kòman mwen fè pou gen kontak? Kontak mwen lòt bò? Si. Bon nimewo m. A bon nimewo wi. Non, sèlman kontak mwen ta renmen wè w toutan bò kote mwen. Kòman mwen ka fè? Waw! Sa se yon lòt pwoblèm wi la. Oh, m ka kite w, m ka ba w yon foto? Si m kite yon foto pou ou, m ap ba w, m ka ba w yon ti foto petèt. Pa genyen l kòm souvni. Waw! Waw, ou te bèl anpil. Ou se yon diva vre. Mèsi. Wi, ou gen lè diva. Pou sa, mwen ta renmen bò kote w toutan wi. Li pa posib non. ¿Por qué no es posible? Bon, m prale. Bon, wè l fè. Men isi a pa ou kote mwen. Ah, sa se yon foto, men sa se yon imaj. Ah, sa se korason mwen. Oh, ok. Si ou ban mwen, se pou li soulaje mwen pandan ou pa la epi kada bès mwen gade ou, m santi mwen bwè ti gout dlo. Oh! Ah, that's good. Sa bon. M kontan. Muchas gracias. De nada. Wow. Es una mujer muy deliciosa. Gracias. Wi. Mwen pa ba w manti, mwen renmen w anpil. Ooh, ok. M dakò avè l wi, kote madanm ni ye la pou l ye tou. M pa rete non papa, m wè mwen t pa gen plas mwen la papa. Bon dat m gen avè w ap fè sekrè toujou. Karine si m ta di w pa kwè. Kòman ou pa bezwen di m anyen Ou pa konn si tout bagay sa yo ap fèt. Vin a wòch dife yo, 3 pye dife pou nou fè manje. Men cheri. M pral dèyè bwa. Men Deka ou genlè fou, m pa konprann sa k ap pase la. Gad yon koze. Ebyen met bagay yo anndan non babe. Al fè manje pou mesye a. Ipokrit. Cheri, kòm ou di m rete, m al pran bokit yo pita. Deka poukisa w fè sa w fè a la? Ouf! Cheri. Bon ou konnen Liline anndan avè m ou vin fè aksyon sa a. Wi, cheri, gade ban m di w ti pawòl. Gen bagay ou pa konnen. E chanjman m vin pot la cheri. Ou pa ta ka fè tout vi w timoun. Fò w chanje bagay yo. Frè ban m di w. Wè yèswa la, m ap dòmi, yon bagay vin kenbe m nan dòmi, vin ap peze m. Si m te dòmi a moun sa pa t ap fèt. Moun nan t ap ede m. Hein cheri. Si m te bò, si w te bò kote m tout sa pa t ap rive. Jodi a la m p ap ba w manti, m panse m ap dòmi byen, m panse si yon bagay konsa ta fèt, w ap ede m. Deka ou anraje wi ou konn sa? Pa vre cheri. Met ba yo. M pa renmen mwen m twòp chouchou. Deka met vye nat sa dèyè a. Sou moun ap parèt la. Oh cheri vye nat sou li m dòmi ou di vye nat. Men ou pap dòmi sou l ankò ou mèt tou mete l nan ranje. Oh Cheri sou li n ap dòmi jodi a wi. Ki nat? Met tenis lan Deka. Met Deka. ka dèyè wi m di w pou m mete yo. Talè cheri. Yo pa manje kann nan, yo dous wi. Lòt semèn nan la pou al vann yo. An nou rantre nou. Sa wa mete yo nan kwizin nan. Dega ranse. Dega vin a on. Ah, voilà, si m pa t ba w leson sa la, ou t ap kanmenm sou wout mwen kounya la. Ou t ap fè maledve. Ou te ban m leson? M ba w leson. Alò mwen m pale w nan Daniel 6 vèsè 17. M pale w. Ou ban m leson Djelere. M ba w leson. Paske si m pa t ba w leson depi anlè, ou t ap kanpe m. Ou gen yon dousman, ou slow. Ou konn pou sa m pa okipe w, m gentan touche. Ou slowly. M gentan touche. Manti. M sot touche. Oh. Ou di m sot touche kòb la, m ap la peye m. Li peye m, lè m poko. Wi, men ni. Se touche m sot touche la. Bon moun, bon moun. Oh, eh, eh. Si m te konnen, si m te konnen, si m te konnen pouki n ape mache, si m te konnen ki kote n a prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si m te konnen. Kòmsi mwen gen moun mwen te pati kite lè mwen vini fè yo pati. Kounye a mwen gen yon Ou al fè yo pati al ki bò? Ah, An Dominikani? Non, a Estados Unidos. Mwen ale Estados Unidos, ok, ok. Ou gen kontak pou ba yo viza ou di mwen? Si, si, si. Ah, ok, ok. E mwen te vini chèche Deka, mwen poko ka twouve li toujou. Deka, Deka, ti neve Otonyèl lan? Si, ti kouzen mwen. Kouzen w li ye? Si. Ebyen yo se fanmi Otonyèl? Non, mwen pa menm fanmi avè li non. Li se fanmi li bò papa, mwen se bò manman li fanmi. Manman li se matant mwen. Oh, manman Deka matant ou? Si. Waw. Ou poko janm jwenn li? M pa ka twouve li. Men kon m kwaze yon, m kwaze yon ti piti ki te di mwen se li menm li gen, li gen kat de kre, li gen kat kanè nan men li. Mwen gen pasapò l te mwen te gentan fè pou li. Pou kiyès? On ti piti li di li pase pou Deka, li se pa Deka. On timoun bò isi an menm ki fè sa? Si. Wi men, gwosè nèg tankou mwen non. Mwen? Tiye cheval la, e papa. Eh, men wi, sa e cheval pa w. W ap pale, men lè w pran pa m nan la, vole w fè l vole. Sa w al fè la? Monchè di anba. Eh, ou ta sipoze al kay fanm nan avèk cheval la. Wi men. Ay, fanm yo renmen lè nèg gen cheval la. Si w pa gen bi yo pa ba w non. Monchè. Pou diri sèlman. Papa, diri an menn. Si manzè te wè m t ap pote diri a, li te ka tou renmen avè m wi. Non, okipe l. Sa w konnen? Depi ou pa wè kou gen rekòt tout fanm bezwen gason. Lè pa gen rekòt, ou pa jwenn yon pyès non. Yo bezwen al vann. Pa okipe yo, pa okipe yo. Pa pwoblèm. Mwen wè sa m fè la, mwen k pou al nan mache, mwen k pou rache, mwen k pou pike. L ap jwe w gason. Afè pa l, afè pa l. Chak moun gen afè pa l. Gason visye wi. Djelere, jodi w ap peye m. Ey, ey, w ap tonnè kraze m si w ap ensiste m ap antre nan w men tou wi. M ap antre nan w men wi tou Geralda. Peye m avan. Peye avan kisa? Jodi a m kwaze. An Djelere, w achte tout basen nou yo pa m peye m Djelere. M fè m dwe moun mwen tonnè. Ey, fout pa m deja avè m, avè m. Gade yon koze. Koze kisa? Djelere te leve pil savon nan men m, pil fòb nan men Woodjina, ou pa janm peye yo Nan ki ane, nan ki mwa? Nan ki ane, nan ki mwa? An Djelere, ou bliye sa m fè pou ou? Mwen Sa fè pou mwen? Pwòp Djelere. Nou menm moun bò isi sa, nou menm moun kalibe, sa nou fè pou mwen? Kòb mwen nan pat wi Djelere. Kote l? Gade yon koze. Ey, kale m kòb la. Fè vit, fè vit, kale m kòb la. Kale m kòb la. Bat mwen, bat mwen lè kòb la Djelere, bat mwen, e pou bat mwen. Se li kon ap tande, m ap fout, m ap, m ap, m ap, m ap moulen w. M ap moulen w. W ap peye m avan, w ap peye m avan. W ap peye m avan. Wè Djelere, w p ap deplase la si w pa peye m. Bede, bede, bada, bada. Nan yon stil, nan yon fòm. Bede, bede, bada, bada. Nan yon stil, nan yon fòm. Pwogresis. Je w chèch anpil Djelere, ou visye. Je w ki chèch. Ti grangou. Odasye. Ou grangou anpil. Lajan nan pat zago w, lajan savon m, lajan Fabio nan pat zago w. Kounye a w ta bezwen bat mwen Djelere. Bon pa gen kòb pou te peye savon avèk sa pou te achte, pou te lave rad ou. Pou te lave ran yo, pou te bezwen bat mwen. Ran yo sou mwen la. Ou ki nan pa wè. De la tèt ou ki nan pa wè. Jodi a m kwaze avè w wè, tan pou pa ta peye m Djelere. M ta pito Sa son limouzin. Sa fè? M ta seri de grenn bòt ou yo pou pa ta peye m. Talè, talè w konnen. Talè w konnen. Gade! Se sèl odasye! Wo! Se pou vòlò pete! Se pou vòlò pete! Se pou vòlò pete! Se pou vòlò. Se pou vòlò pete! Bonswa Karine. Oh. Kòman w ye la, Donald? M pa pi mal non, e ou menm? M la wi. Dat m pa wè w nan peyi a. Bon, m toujou pase la, m wè w chita pou kont ou. Mwen menm, m al nan mache, m pa gen anyen m ap fè. Tankou m al chita devan pòt mwen, m ap mache tripote, m rele chita lakay mwen. Vrèman? Oh. E ou pa janm di m vin ba w ti blag lakay ou, mwen m toujou sèl lakay mwen. Epi w bezwen pou madanm ou al bat mwen? Oh, ah, Karine, ou konnen m pa gen madanm, ou konnen m pa renmen bagay sa yo. Oh, bay moun m ap siveye nan labrann. Oh, enben, si w pa t ap siveye bagay moun, ou t ap konnen si m gen madanm. Ba w fou chèz nwa se pase w ap pase. Ah, m ap fè ti chita yo. Pa gen pwoblèm chèz. Mwen fè tout chèz ou. Ou konnen m sot nan travay la. M pase m pa pral fè anyen lakay mwen. E vre. Aprè sa, kòman w ye? Ou konnen. Vòlè. Se ou k ka vòlè. Se yon sèvis m t ap rann ou. Kisa ou t ap rann mwen? Ki sèvis? Ou pa t ka vann. Ou pa t ka vann. Ou t ap vini nan solèy cho avèk yon kivèt sou tèt ou, avèk yon bwat sou tèt ou. M pran nan men nou, m ap fè pou nou. M te fè byen pou ou. Mwen menm Djelere m ap kwaze avè w kanmenm Djelere. Se ou k t ap pou peye m wi. M ap kwaze avè w kanmenm. Se ou k t ap pou peye m. Nou menm moun kalibe. M ap kwaze avè w. Woy, woy, woy. M ap kwaze avè w tande Djelere. Gade odasye. Woy, m ap kwaze avè w ankò. M ap menm gach m ap kite bwa natè. Se yon sèvis n ap rann ou. Se yon sèvis. Papa vòlè. Mwen ka vòlè. Mwen gen dezè bò isit la. Mwen menm wi. M pap kite sa non Djelere. Tann lè y ap mare m. M pap kite l non, wè komès la kraze. Tann lè y ap mare m wi. Komès la kraze ap mare w kanmenm papa vòlè. Se yon sèvis n ap rann ou. Nou menm ni Alex ni Lala se 3 vòlè nou ye. W ap prime nou nan solèy cho. Nou anndan yon kay. Avèk yon bagay nan tèt ou pa ka vann. Papa nan kay la. Epi ankò y ap voye w vin vòlè afè moun pou ba yo manje. Yes. Nou menm ni Lala ni Alex se 3 vòlè nou ye. Ah vòlè? Wi. Manman w te gwo vòlè dèyè manman w mouri nan vòlè. Manman mouri. Papa w se yon gwo vòlè rete nan zòn nan. Se nou k pran koup lè nou manje manman m la. Se gwo vòlè. Si manman m te la pa te ka pale konsa. M pa tap ka pale konsa vre. Se nou k pran koup lè nou manje manman m nan kaliben. Pitit malfektè. Bann mechan. Vòlè tou. M ap rann w sèvis konsa ou sòti pou manje m. M konn dwe moun mwen. Sa w ko wè? Ou ko wè yon bagay la? Wè lajan savon an? Pito achte sèkèy ou met la avè l. Achte sèkèy ou met la avè l. Mwen wi. Lajan savon an, di papa w sa tande. Di sa tout la la. Di pou achte sèkèy ou met la pou paske ou dèyè a. Papa vòlè. M pap kite sa pou ou konsa. Papa vòlè. Malfektè. Malfektè. Gwo vòlè. Vòlè ankò. Sa tout la la. Pou yo achte sèkèy ou met la pou ou paske. Non stil, non fòm. Fòm pwogresif. Ras vòlè, ras malfektè. Mwen menm m pa gen kò, m pa gen okenn move tach mwen menm. Gad dwèt ou, dwèt ou long gade. Men ni wi. Gad longè dwèt ou vòlè. Men dwèt mwen wi. Anyen vòlè, bebe, se moun ou te fè kase kou nou. Se yon sèvis n ap rann ou, se yon sèvis n ap rann ou. W ap pran nou nan yon solèy, ou pa ka vann. M pa t ka vann. Ou twò chèch. Pi w gen riyèl nan yon solèy. Gérald, ou genlè bliye jan w t ap remèsye m lè m t ap achte nan men w nan. M pa bliye non. Ou genlè bliye jan w t ap flate m. M konn son moun egal ou te ye. Jan w t ap adousi m. M t ap adousi w. Ou genlè bliye lè m t ap ba w 20 ba nan men w lan. M te mande w achte. Epi 20 ba sa se yon bit m al depoze l. Se yon bit. Se revandè m nan fè M te ofri w vòlè m te ofri w. 20 ba ou ta se yon bit m al depoze l. M te ofri w. M te ofri w. Vòlè m te ofri w. Si w bliye m ap fè w sonje. Ou genlè bliye lè w t ap plase m savon yo. M di w m t ap vann ou yo kredi pou te ban. Ou di w t ap plase m! Ou t ap plase avè m afè savon yo. Mwen menm m pa vle pase avè w. M pa vle pou te pou lòt nèg sou mwen, m pa vle pase avè w. M te mande w plase? Ou pa vle m plase? E savon m te di w m ap plase pou 8 jou. Odasye, odasye, odasye. Ou pa konnen se pa pou nou menm fout ou souflèt ou menm. Banm souflèt la Djelere. Banm souflèt la. Vòlè. Gade, bede, bede, bede. Ou pa kanpe? Bede, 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 bede. Kanpe. Bede, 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 bede. Ou pa kanpe. M pa vle sekou sa bou. Kanpe pou kanpe. M pa vle sekou. Kanpe pou fout kanpe. M pa vle sekou sa bou. M pa vle, m pa vle se m fout ou souflèt pou. Bede, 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 bede. Wi. Ou chita w ap fè bèl moun. Bon sa, wè m ka fè bèl moun nan peyi pousyè sa. Esplike m non, kòman mari w ye ou menm? M ta gen mari konsa ou ta wè m chita tankou se moun ki. Ah madanm nan te Donald. M ta gen mari konsa m tap chita la a. Ebyen nou menm jan. Kòman sa? Oh bon ou konnen m pa gen madanm mwen. M pa gen mennaj menm nan zòn nan. Donald, ou kwè m kwè a sa w di m nan la a? Bagay verite cheri. Ebyen w gen yon defo. Bon ti gengenn tankou w pa gen mennaj, ou gen yon defo. M panse mwen m toujou e ou menm m toujou wè m ap gade m ap swiv paske m bezwen yon moun ki pou renmen m pou bagay sa yo. Sa vle di moun ki avè w la pa renmen w? Non m pa gen moun cheri, se ou sèlman m wè nan zòn nan. M ta renmen hein ou konprann, bèl timoun tankou w m ta renmen avè w. Pou nou fè bagay, pou nou fè lavi bèl. Ou konprann sa, wi, epi tou, ou konnen chak fwa m ale al travay, lè m vini m santi m vire lakay la, m pa gon moun ki pou fè anyen pou mwen, ou konprann sa m di w. Kidonk, yon bòn ou bezwen la? Pou yon moun travay avè w? Yon bèl fanm tankou w pa ka pran, cheri. Ou renmen, ou si w bezwen yon moun lè w vin sot travay ki pou lave rad travay ou pou fè manje ba ou, e pa yon bòn ou bezwen? Sa pa rele bòn, cheri. Sa se devwa yon fi pou mari l, ou konprann sa m di w la? Sa vle di, lè m sot travay, m ta gen yon moun ki avè m, lè m vini m pa t ap menm bezwen al moute chodyè, bagay sa yo, ou konprann sa m di w la? Se sa m pale, men m pa ka, e pa bòn m vle pou sa, cheri. Lè w vin sot travay, ou menm k al fè manje? Wi, bon, m pa gen moun. M pa gen moun. Se pwoblèm sa yo, tout bagay sa yo ki fè m, bagay sa yo, sa k fè mwen menm, m toujou chita la pou kont ou, cheri, m ta renmen nou rete bò kote m. M pa ka di w anyen. Poukisa w di w pa ka di mwen? E pa ou k ap pran desizyon, e pa ou k ap deside? Oh, Donald, pandan w te gentan di m ou renmen m nan la, se pou m te gentan di w wi, m dakò? M pa di sa cheri, men imajine w di ou renmen m aprè 2 zan, se menm renmen an cheri. Nou pa bezwen ap pral fè tout bagay sa yo, ou konprann? Ou konprann sa m di w la? M ap panse pou. Depi w renmen m, mwen m renmen w anpil tou. Bagay sa yo, nou ka tou fè l ansanm epi jis n al viv. M ap panse pou. Ah! Kòm ou di w ap panse pou mwen, men m pa fin kwè nan panse bagay sa yo, ou konprann? Ou enben pa panse pou m panse? Ebyen, ok. M rive lakay la. M rive lakay la la, m pral repoze mwen la. Ok. M ap tann ou, konte sou ou. Pa pwoblèm. Dakò cheri? Cheri menm, bonè konsa. Ala kote gen koze papa. Pandan m chita la, li te gentan t ap vin lakay mwen, li te gentan renmen m, li te gentan tout bagay. M kwè la a, li pral gen bout fanm ni la k ap dòmi dèyè do li. E m ka fè moun vin joure m lakay mwen la papa. Pral deyò m la pou m leve m al dòmi. Pou yon lòt pa vin di l renmen m. Oh, konpè m nan. Mesye, chita non, vin chita la non, chita non. Mesye, kounye a fè k ap koze avè w la, m ta pral wè w la, konpè. Ou konn nèg sekle twòp afè jaden, kò fè mal pran nèg. Monchè, menm mwen la tou, m kò fè mal avè m menm. Kò m pa bon menm ditou non. Pa bon, ou konn tande pa bon. Se efò m ap fè la, e kounye a la, m di fòk m wè w jodi a menm. Avan bwen fèmen la, fò m al wè w. Monchè, bon, se chans. San ba m ap prale la, m ap fè efò. Menm si nèg kò nèg pa bon men ou pa ka chita. M ap prale al wè bèt yo anba epi m tou antre la m pou m di w bonswa wi. Monchè, konpè Plim, lavi sa a li p ap di w menm. Ou pa konn sa Otonyèl fè m lòtejou? Otonyèl fè m yon dènye bagay. Ou pa t ap fè m bagay sa a non. Ah, mwen konpa nan tès ou pa konnen avan yè papa. M wè Otonyèl devan yon machin. Sanble kèk moun ki ba l yon woulib, ou konprann? M rele konpè Otonyèl. Konpè Otonyèl di l pa rekonèt mwen non. Oh! Konpè Otonyèl ki fè w jan de bagay sa, konpa nan tès? Konpè, m pa ka sèmante devan w. De je m pete nan tèt mwen. Otonyèl pase sou mwen. Konpè Otonyèl wè m. Nèg la tèlman wè m ap rele Otonyèl, li fon ti kanpe machin nan. Otonyèl di l pa rekonèt mwen. Li pa rekonèt ou? Menm. Kèt Donald pike men, pikan. Oh, m al lage deyò men. M al chita men. Wi men. Desann, m t ap desann anba a men. M sot nan jaden yo anba a, m ap desann anba a men. M ap tou pase kote anatès la men pou rad mwen yo men. Monchè, bagay sa se yon pwoblèm men. Bagay sa se yon pwoblèm. Ou konn sa m p ap ka tou pase avè w la. Se paske m gen anpil bagay m pral fè la, m pral lage dlo nan jaden anba a, epi lòt bagay m pral fè, m pral chanje bèt yo menm. Ou konprann? Men bagay sa yo enpòtan pou mwen la anpil wi menn. Se pran rad mwen a tout kòb mwen, fò m jwenn yo menn. M ba yo rezo maten an menm. Demen maten m ba yo pou mwen. Misye t ap di m yon pawòl menn, li t ap esplike m yon pawòl avan yè menn. Misye di m konsa. Se t ap pale de byen. Monchè, misye di m konsa ou kenbe tout bon tè yo nan men w an, wa, e li menm se yon ti tè anba l genyen ki pa menm ka fè diri. Sa pa pawòl kouzen. Wozo bòy p ap di w bagay konsa. Ou konprann? Bon, se mwen k di w, se li k, nèg la e zanmi m, Wozo se zanmi m. Wozo gen dwa e kouzen w. Se zanmi w, men e san m li ye. Oh, li gen dwa e san w. Gade, ou konn kijan m te ka kwè l di l, si nou te viv konsa, nou pa viv konsa. Non, men, lè m ap gade vre, ou kenbe tout bon tè yo nan men w anwo a vre. Oh, m gen tè, m gen tè, tè nou, pa gen afè sa pou lòt, sa pou lòt. Ou pa ansanm nou travay, m pa gen tè non, m pa gen pa. Bon, si m di w pa w ap sezi. Diri pa gen kesyon m jwenn tan Wozo jwenn tan non. M ap gade nan kay misye, m pa wè misye gen anpil diri. E lakay ou menm, ou gen yon pakèt diri. Non, men kisa k genyen, ou konnen manman misye, manman misye je l kale. Ou konprann? Manman misye je l kale, misye. Verite! Nan non mwen leve byen wo. Djelere! Lè di l. Kiyès ki pa ba w? E pa avè w m ap pale a? Djelere! Kiyès ki pa ba w? Mwen menm w ap poze kesyon an? Wi. Loray ki papa m, zèklè ki kale m wi. An? Loray ki kale w, zèklè ki. Ban m tete. E vre? An kounye a la pandansetan w ap mache fè tout zak sa yo, w ale nan men Woudjina, Jeralda, w ale kay Deka, ou leve rad li, ou al kay Donald, ou leve rad li, w achte ba moun yo kredi kounye a se sou do m, kounye a ou di ou pa wont ou di ou di se loray ki papa w, zèklè ki manman w. Ki an sou do la? Ki pa sou do m nan? E pa lakay mwen ou vini? Èske e pa lakay mwen ou vini? Èske se ou k loray la, èske se ou k zèklè a? Kisa? Mwen menm loray, m tou di moun sa mwen se loray ki kale m mwen zèklè ban m tete. Èske se ou k loray la, ou k zèklè a? Se sa fè w ap mache fè zèk tout kote w la a? Ou te di li ap mal ou tande? Ah, qu'il est bon, qu'il est doux d'être vivant près de vous, bien au chaud, détendu, l'esprit qui est rigolant sous le ciel d'Haïti. Oui, je l'avoue, j'en suis fière, j'en suis folle, Dieu merci, et je chante. Oui, parmi tout peyi ke m konnen sur la terre, sèl Ayiti orijinal, li san parèy. Paradi sur terre, pays de rêve, yon syèl de pè kote lajan pa di bonè, kote tout moun se moun tout moun. Leve granmaten, gade tout moun kòman y ap viv. Zanmi, kòman w ye? E tout moun e lakay. A nou pa konn ki gran bonè gen Ayiti. Lòt ap fè zam pou yo tiye tout frè a yo. Nou n ap fè konbit, graje mannyòk. N ap jwe gita, frape tanbou. Fè kè kontan anba pyebwa san kè sote. Chak jou kon ti poul n al di Bondye nou gran mèsi. Nou gen yon trezò nan lapè paradi. Nan gwo peyi ki swadizan sivilize, krim pou chak jou se pa san. Gade yon kaka! Mesye! Gade yon... Oh! Sa gen? Sa gen? Sa gen? Mete w sou atè! Mete w sou atè! Mete ajenou! Separe non. Sanzave! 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 Vòlè! Mesye! Ou stilide konsa? Bon, lè m pa fè konsa, w ap fout koupe tèt ou. Mesye o! Vin la non, vin la non. Gade desepsyon m ap pran nan men Djelere. Mwen, one feeling mwen, e lè m sot travay, mèt kapote m nan, m p ap ba w manti. Mwen konpè m pa janm te degoutan. E pa nèg ki ensi, mwen m pa konn kòman makomè m fè avè l non. Mwen gen pwoblèm avè l. Waw, konsa l ye? Ah monchè, misye ban mwen anpil pwoblèm. Poukisa, depi w vin bò isi? Si. Waw. Epi mwen vini, premye moun mwen mande pou li, se li menm. Podyab, sorry. Li nou anpil. Anpil, anpil. Ban mwen pwoblèm. Pa okipe l, se yon moun tèt cho. Depi konsa l ye depi lontan wi. Solamente mwen pa konnen kisa pou mwen fè avè l. Waw. Fò mwen ta debarase mwen de li. Si li ban mwen plis pwoblèm, se mwen ki responsab. Non men fò w pa vin la, si w konnen sa, prefere w pa vin lakay li. Se gras a ou ki fè, se gras menm ou vin wè men. Si, si, se gras a ou ki fè mwen vini la, mwen pa konnen mete pye la. Men sak fè w vin Ayiti? Monchè, mwen santi lè mwen Ayiti, santi mwen pi byen. Ok, ok. Laba, se pa vrèman peyi mwen. Mwen ale laba piti, se vre. Ki kote? An Dominikani, si, si. Mwen ale laba piti, men nesans mwen se isi. Lè mwen isi, mwen alèz ak tout familya mwen. Ki bò sa? Oh, nesans ou? Si. Ok, ok. Kreyòl lan pa bon vrèman, non? Ah, mwen bon. Se konsa mwen, si, si mwen pale. Ok. Men lè w gade Ayisyen kite Ayiti ale an Dominikani, se prèske menm bagay ale fè. Travay la te laba. Yeah, yeah. E isi, tandike gen travay, yo pa vini travay. Yo kite tè yo sèch vrèman, wi. Yeah, yeah. Kite tè yo atè, ale lòt kote. E yo anpil, wi. M panse si gouvènman. Ni Etazini tou, toupatou, yo anpil. Ok. Si gouvènman te panse pou moun sa, t ap fè nou byen. Petèt ta gon lòt estrikti nan peyi e kote tout moun ta vin travay. Li di wi, li vrèman di. Men ou pa panse retounen non? Mwen ka ale wi. Mwen bon, mwen bon. Men yo pa ba w papye paske yo di moun ki fèt an Dominikani, an menm moun ki fèt an 1940 konbyen, 1900 konbyen pa janm ba yo anyen. Non, mwen se, mwen fè Ayiti, Ayiti mwen fè. Oh, ok, ok. E mwen te ale piti. Men w gen papye lòt bò an? Si, si. Ok, ok. Sa w gen? Mwen legal, mwen gen tout bagay, mwen legal. Mwen gen tout bagay mwen laba wi. Ok, ok. Men konbyen tan w gen an Ayiti? E mwen gen anviwon 6 mwa mwen ka gen Ayiti depi mwen vini. Mwen gen yon misyon espesyal. Ok, ok. Wa konprann. Non, Carine, le plus souvent, si moun nan te ret lavil, ou te ka panse l konsa. Bon moun nan e la li avè l, vrèman vre li pa gen mwayen. Depi moun nan gen kòb l ap panse a sa, e vre. L ap bliye, l ap bliye si se la l te ye avè w wi. L ap bliye si e menm kote nou pran dlo, menm kote nou benyen, menm kote, menm kote l al achte. L ap bliye wi. L ap bliye si w te gen jaden tou prè l la wi. Mwen m pa konnen, fè sa, sa kè w di. Carine sa pa ede m non. Ebyen sa m fè pou w la? Ebyen renmen avè l? Sa ide pa w? Oh. Ebyen mwen m pa konnen, m pa nan ide w. Si w renmen l, renmen avè l. Ou sanble pa al vann tou. Carine oh, kòman sa? Lè w vann moun yo, yo pa vle peye w. Yo ba w kòb la an chikèt, chak sa yo ba w, ou oblije. Li pa ka ret nan men w. Mwen menm papa, m pa al vann. Ou konnen diri a m te di w la, m fin bay li, m mete l nan defo. M pa al vann li non, paske lè w ale gen yon seri de. M pa konnen si m ap fè yon rive nan mache a. M pa di. Menm Carine, ou konn sa m ap fè la. Ou pa wè Geralda? Oh, kote la m ta pral la wi? E vre? Kote la m ta prale wi, Geralda? E vre? Wi. Ebyen men mwen wi. Ebyen sa gen move konsa Geralda? M pa move non, konsa tanperaman m ye. Men se bagay la m te pote pou ou Geralda, nou pa ka nan kont. Kòb la? Nou sou katye a nou ye, nou pa ka nan kont. Ah, ebyen w ta di m sa, e pa pou di move. Ki vle di m nan lari a la, ou wè sa m di w konn solèy la cho? E sa fè m move a, ann ale. Ou move, se nan kanton an nou ye, nou pa ka nan kont pou lajan. Non, nan kont a mwen, m pa ka nan kont avè w. Ou konnen se yon tèt cho l ye Geralda, m pa vle pou moun vann li kredi Geralda. Geralda menm pot kòb sa pa di Woodjina m pot kòb pou ale. Kòman kot kòb Woodjina a? M ap ba li li, men ou konnen bagay yo pa tèlman bon la. Se ti sa m gen. An, e ou pap gen pwoblèm, m pap di l sa. Ou konprann, m oblije rete konsa pou m ka ba ou l. Paske nan kanton nou ye, m pa ka dakò pou n ap nan kont pou lajan. Lajan, podyab. kretyen itil. Lajan bon se jan kretyen itil. Mwen pa nan kont avè w. Ou pa konprann? Paske lotrejou sa te fè mal anpil, bagay la te lèd mwen nou vin pale. Marino, Depi m pran yon sèl grenn sou li. Bonswa medam. Deka sa w genyen? Cheri depi lè w fin reponn mwen, mwen m pa ka ret lwen madanm mwen. Cheri m chodyè. Ou te konn kwit 3 kounye a w ap kwit 6. Men Deka solèy cho sa. Men Deka ou ta tann aswè pou fè. Cheri grann yo bon wi. Men wè m pote pou goute pou wè yo dous anpil. Tann mwen la m pral dèyè toujou. Sa se Men Deka tann li aswè Deka. Nat pou nou dòmi aswè. M pral dèyè toujou tann mwen. Men Deka. Men tann li aswè Deka gwo solèy cho sa. Cheri m pa kapab ankò. E kouche n pral kouche la wi. Humm. Konsa w te bezwen konsèy la, m pa konprann. Ou t ap pyeje m? Ou fè m sezi la wi Djina. Karen ou pa menm mwen m sezi tou. Men sa k te pase a te lèd. M pa t ap ka nan kont avè w pou yon monnen. Men Geralda, w ap sezi tout bagay yo lakay mwen Geralda. Menm si m konnen w p ap nan kont avè m, w ap sezi tout bagay yo. Ti panye lalwa mezanmi li menm pou m fè kòb la pou m degaje m pou m fè kòb la ba ou sezi. Makomè la, la sa fè m te pran lalwa, m te gon bagay m ta pral fè. Kounye a m vin dèyè kòb la nan men w, m pa jwenn kòb la, ou konnen moman kòlè, moun aji nenpòt jan. Enben men kòb la, al ban m ti panye lalo a pou m ka al vann mwen, pou m ka degaje m bay Woodjina kòb la. Ki lalo? E pa lalo m te al pran lakay ou a? Hey! Jwèt la ap gate. Hey! Panye lalo m nan? Makomè Lala, ban m di w yon pawòl. Enben, m pa gen pwoblèm Geralda, n ap regle sa. Makomè Lala, ban m ba w pawòl. Enben Geralda regle sa avè m. Tankou Djelere te al leve bagay mwen pou pil kòb, si kòb mwen te nan yo e m te vann bagay mwen lajan nan men m t ap fè benefis. M pa ap fè benefis kòb mwen an. Mwen te achte nan men w lan. M pa bezwen konnen. Atò paske m avèk papa l. Atò lè w di w avèk papa yon moun, li se timoun li dakò m avèk papa l. Paske se avèk papa l m ap redi. M oblije si l dwe. N al fè zen, n al fè kont. Nou menm arive sezi bagay lakay mwen. Men si m pote ti kòb la ba ou, pou m pran panye lalo a, ti bagay mwen nou pran, men dènye ti vye grenn bagay m gen lakay mwen yo. Men fò nou ka ban mwen yo si m pote kòb la ba ou. Yo di lalo a, yo di w se yon chan, m t ap fè rezèv lalo pou ou. M pa, ou t ap ouze l pou mwen mete la, paske ti kòb la pote ba ou. Makomè Lala, m pa wè kiyès pou te ka ye nan zòn nan la pou m ta vin fè restavèk ou, m a vin ouze lalo chak jou met la pou ou. Enben, Enben lalo la, makomè Lala, m te tou gon vyann sou dife m. M tou toufe lalo avè l la wi. M te tou manje lalo la. Enben Geralda, kale m lajan m Geralda. Kale m lajan lalo m. M te achte lalo nan men w. Men makomè Lala je w chèch. Pou kòb mwen fè pil tan nan men nou. Savon m lave rad nou, fab m lave rad nou. Epi kounye a lajan m te nan men nou. Bezwen lalo. Mwen se lè m al vann nan mache wi, m achte savon m wi mwen pou m lave rad. M pa bezwen konnen Jerry te vin leve yo nan men m la mwen menm. Geralda antouka m pa nan pale anpil. Geralda, m pa gen pwoblèm, m pote kòb la ba ou. Ban m pa m nan ladan l, ti kòb lalo m nan ban mwen l ladan l. Sa makomè Lala ap ban m la? Panye lalo m nan se pou 7 dola m ap vann li la. Sa w ap ban m la? Ebyen nan bay se bagay pou w al fè lè w al nan mache. Si pa gen lavant m ka vann li pou 5 dola. Bagay lè w pou w al nan mache pou w al vann nan komès la, panye lalo. M ap fè konnen nan vin achte panye lalo 7 dola nan men w lan. Si pa gen lavant m ap vann li pou 5 dola. Geralda kale m li wi. Makomè la mwen ki ap fè la w m kale w kòb lalo sa la. Wè kòb sa la, m p ap retire ladan l, m p ap ajoute ladan l la. Mèsi sè m. Antouka mèsi sè m. Se lavi. An ou te gen espwa lalo a la? M pa gen pwoblèm Geralda. Ki pwoblèm ou te ka gen? W a tchwe m pou lalo a la la. W a tchwe m. M konnen nou wi. Si m te di yon bagay mal la. Cheri, mwen pase pou al nan mache. Pou ka al vann. Yon ti chèz. Pou chita pou ka fè manje. Cheri, sa a wè lè w fè manje ladan l? Li rann wi, li bon anpil wi. Deko w fè m sezi wi. Ah cheri, ou wè sa m di w la, m pa ka viv lwen w. M pa ka viv lwen madanm mwen. Ay, qué calor. Demasiado. Ah. Monchè, sa fè mwen prese ou fini lakay mwen wi jodi. Ah, mwen menm m pral ale. Pa vle al mete yo ka manman l, si l al mete yo ka manman l, manman l ap vann yo, ou pa konprann sa m di w la. Misye, gad, m gen diri, tout diri ou wè k t ap pase w la, e diri wozo yo ye wi, genlè fou. Epi, misye esplike m bagay la, men. Wozo genlè gen di. Se kouzen w li ye, fò w fè yon jan pou rezoud pwoblèm yo avè l, pou antann ou, ou konprann? Wozo pa konsa. Mwen se kèk ti fanm ou di Wozo. Non monchè, ou konnen mwen m pa ka pa di w sa, paske si gen yon bagay k ap fèt fò m ka kanpe nan mitan nou pou m di. non. Sa p ap ka fèt, ou konprann? Misye te di m bagay la konsa menm. Non, e sa li ye. Ou konprann? Wè m, wè matant mwen la, je l kale. Wè depi lotrejou la, gon dyaspora, makomè pitit li a ki vin sot lòt bò, ki la, ou konprann, ki vini. Manman, manman misye, m p ap ba w manti, li gen nanm. E poutèt sa, misye met diri yo lakay la. Pou ou menm, ou panse e diri k ap bwote yo diri pa m? Pa di pa m non. Matant mwen gen nanm, wè. Li gen yon dyaspora k vini la, marenn pitit li a la, makomè l la. Makomè a te wè m lotrejou. Makomè a di l ap ban m yon bagay, li kite yon bagay ban m. Makomè a, m pa konn si l gentan ale, paske li te di l t ap kite l nan men m. M pase lòt bò a, li pa di m anyen non. E dam nan gen dwa pa kite l tou? Ah, m pa konnen men, li ka kite l. Men m santi si l te kite l, se kòb li bay, kòb li t ap bay, kòb je vèt sa, ou panse matant mwen ta pral ban mwen? Menm mwen tou m te pase avèk Wozo, m te wè dam nan chita lòt bò a. Ou fè m konnen dam nan bay anpil kòb, li vin anpil bagay. Ou wè se yon moun konsa, ou wè l sanble avèk yon moun k ap bay, ki bay. Tèt chaje. Antoulèka, jan m di w la se konsa, ou tande? Jan m di w la se konsa. Mwen m mwen Pa gen pwoblèm, pase Wozo di m yon bagay, ou menm ou di m yon bagay. Antoulèka, m pa kwè frè m la, m ap swiv. On sèl jan m di w sa ankò, on sèl jan m te ka kwè. Si nou te viv jan l eksplike w la, m t ap kwè l di w sa. Men nou pa viv konsa. Pa gen pa menm. Bon, angiz pito, lè m gon bagay, lè m pran, sa k pa m yo, sa m konn di k pa m yo, nan Wozo pa sa ankò. Ou konprann sa m di w la? Nou pa konsa. Paske mwen m toujou nan jaden avèk misye, m toujou tande misye ap plenyen. Wè pandan m ap di w sa la, gon bagay m pa janm bliye l. Lè granpapa m ap ba nou tè a, li di m kite tè a nan men nou. Pou nou de ale. Piga nou nan goumen. Konsa l di. Misye di m sa, misye di m sa. Ou konprann? Sa vle di gen bagay m pa kwè pou tè sa la mwen al fè mò fache. Ou konprann sa m di w la? Nou pa fè mò vire gad dèyè. Ok. M ta swete nou mete dlo nan diven nou. Nou pa nan bagay sa nou menm. Nou pa nan bagay sa. Ebyen men. M ap rive anwo a wi frè m. M ap rive anwo a m lage w la men. Si pa m te mouri nan bagay pou se tè, e pa mwen menm k ap vin eritye sa. Ou konprann sa m di w la? Mwen ak kouzen m nou pa nan bagay sa yo. Ok, li lè pou bagay sa yo fini men. M ap rive m pral gade m wè si m jwenn li. Enben ok, m pral fè sa m te di m t ap fè yo. Enben pa gen pwoblèm non baz. Pa gen pwoblèm. Yes. Ou konprann? Bon, Otonyèl menm trete m kòm moun fou. Ou se yon moun fou m ye. Monchè, moun pa bezwen fè moun konfyans vre nan tan sa. Menm. Se nou 3 sa k nan zòn nan. Si gon rele, nou 3 k pou met tèt an nou ansanm. N al nan jaden ansanm, nou gon gode diri, nou kouti sou dig la ansanm, nou sekle ansanm, wou m kase, m prete wou misye a, wou misye pa bon, li vin prete l manchèt mwen ap sèvi nan jaden misye. Ou pa konprann? Angrè m la, m mete l anlè, m te ka kite angrè a pou lòt lè, lè m ap fè yon lòt bagay ankò. M di misye, prete angrè a, wa gentan ban mwen l, ou konprann? Sa vle di pou angrè a pa gate, ou wè kounye a, se li k chwazi trete m kòm moun fou. Ou kwè se devan machin nan ye a k fè l pa wè w la, Koupa Nat? A monchè, nèg la fou kanpe pou mwen, pou Otonyèl pale avè m wi. Ou parèt devan l menm? Gade, kou Otonyèl wè m, se kòmsi men machin nan men mwen wi. Ha! Monchè, nèg pa bezwen bay nèg nan zòn nan ankò. Ou konn, ou konn bò jaden. Wi, monchè. Bò, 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 bò kay, bò kay ti bòs sa. Bò kay ti bòs sa. Nèg pa bezwen bay bay moun ankò non, Koupa Natès. Si Konpotonyèl wè w, ou rele y. I pa kanpe. Monchè, nèg pa bezwen bay moun ankò. Monchè, wè, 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 wè sans bagay la. Nèg pa bezwen bay moun ankò. Ah, monchè, ou wè sans. Oh, oh! Sa vle di Konpotonyèl, Konpotonyèl se chen moun. Chen moun! Chen moun! Ou konn bagay la banm tèt fè mal. Se konsa ou tande yo di w konsa se malfektè w ye a wi. Malfektè w ye. Lè w vin prete yon bagay lakay ou kounya la, ou wè jan y ap sèvi avè w. Yo vin prete yon bagay lakay ou la, ou di ou pa genyen la, ou tande yo di se move gason w ye. Se pa anyen, se cheval li konn wè, li wè machin, li pap wè moun non. Wi. Kounya la. Konpa Natès n ap pale. M ap rive anba la, m al wè bèt yo. Tèt an m ap fè mal la plis wi a nouvèl sa w ban m la. Monchè, m kontan wè w wi menn, m kontan wè w. Semèn sa m kontan wè w wi. Bon ou pa wè Konpa Natès. Lè m leve nan maladi se vye. Vye pantalon sa m oblije jwenn. M gen plis toujou wi. Li menm avè m kwè nan antèman mwen oblije pran l. Se dimanch li ye konpa Natès. Ou mèt vye granmoun vre men gon jan pou fò w rele sou kò a. Fò w rele kò a. Oh. Antoulèka la, m gen pou m al pale w pou Lala lakay ou. Men nou pap gentan pale la non, mèt ale nan kwaze pita. W ap al pale m pou li? M pral pale w pou Lala. M ap tann, m ap tann mesaj la. Ey Lala, Lala gon frekan nan kò li, se sèl ou menm k al pale pou li. Anben m ap tann mesaj la konpa Natès. Enben oke konpè m nan. Monchè bagay la fè mal. Wi. Bay konpotonyèl la li fè mal anpil. Mesye! Oh! Wè konpè Plim se li k zanmi m vre. Konpè Plim se li k zanmi m vre. Wè wi si bagay la li di m bagay la fè l mal. E Otonyèl, Otonyèl m pa t janm panse si Otonyèl te ka fè m sa. E m te plis zanmi Otonyèl ke m te zanmi Plim. Antoulèka la m sot pale konpè konpè Plim pou li, konpè Plim wè rezon an. Kounya la, anvan mwen fèmen la, fò m t al gade kote poul mwen yo ye la wi. Fò m al gade kote poul mwen yo ye. Pou m gon de vye kabrit, m al demare. Mezanmi, oh, kay non. M pa ka wè bagay sa. Sa l ye la? Deka, konn Deka? Oh, kòman m pa konn Deka? Deka pa wè lòt moun li renmen, mwen menm. Se konsa lage, li lage nan dèyè m, menm souf li pa ban. M pa konn kisa pou m fè. Mwen m pa pral lè moun yo gen ti mwayen konsa. A vrè di, yo prèske pa ret avè yon sèl fi. Yo ta renmen avè w la, epi pi devan yo wè w te gentan e pa ou menm ki te dwe fanm yo, y al chèche lòt moun. Ou konnen m gen ti mwayen nan men m. M konprann sa w di a wi Carine. Men ban m yon ide. Mwen ou konnen m pa janm fè yon bagay san m pa mande yon moun yon ide. Ah, ou renmen l? Ah, e pa sa m di w Carine. M di w ban m yon ide. Ou pa, mwen, sa m ta, sa m te ka di w. Si w renmen l, renmen avè l paske sa ka rive l renmen w, ou pa renmen l oubyen ou gen dwa renmen l tou li menm li vini li di l renmen w, li pa renmen w. Sa k di m gen lòt mennaj? Enben se sa m di w la wi, lè yo gen ti mwayen konsa, yo p ap rete avèk yon sèl fi. Epi talè la, ou gen dwa yo pral di, Woodjina pye blanch, ti malere pye blanch tankou w, kote se a Woodjina l ta pral rete.